Ah! Bonjou lemond, bonjou fan, bonjou tout moun. Depi nou wè moun sa a, nou gentan konn se Pè Lidye, teyat kreyòl an gran jan. Jodi a 10, katriyèm mwa 2020. Fanatik Pè Lidye e fanatik teyat kreyòl. Men nou, nou gen lontan ke n pa pale. Jodi a m kontan dèske w konn sipòte m. E m tou di w tou, m ap panse ak ou, paske m konnen maladi a deyò, se nou tout ki nan strès. M ap priye Bondye pou ou, pou avni nou tout byen pase, pou maladi a pa detwi nou. W ap gade m, m ap travay pou ou. M pa ta vle ke pou ta mouri. Fò n pran anpil prekosyon. Fòk nou lave men nou alè. Fòk nou manje manje k ap bon pou kò a. E nou tou, fòk nou ka asire tèt nou avèk ti medikaman nou lakay nou. M ta swete tout fan, tout fanatik teyat kreyòl yo, e ni sa k poko fanatik ki pral vin fanatik, m ta swete n ale byen. Pou mwen menm pou m ka toujou ankouraje travay pou nou, e nou menm tou pou n ka toujou ankouraje gade m. Ke m di nou mèsi anpil. E pwoteje tèt ou ankò, pwoteje pitit ou, pwoteje mari w ak tout fanmi w pou maladi a. Ke mwen menm m pa kache pale w, maladi a fè m tris. Paske premye fwa pou nan lemond, mwen tande jan de bagay sa yo. M ap priye Bondye pou ou e m ap travay pi di pou ou. Fè ti spò w, alèz ak kò a, epi fè cho ak kò w. Konsa konsa, n ap jwenn rezilta. Sa pa ka ret konsa. Papa Bondye nan syèl la, se li k kreye nou, se li k fè nou. Kanmenm l ap di yon mo pou nou. Si ke se ou se vrèman fan ki konn gade nou, ki apresye nou, m kwè konsèy sa a l ap bon pou ou. Mèsi. Pra!